Nou la pou yon twazyèm episòd ankò nan Men Zen Peyi. Nan twazyèm episòd sa, nou pral pale de seri de sijè ki fè anpil sans. M konnen w bezwen konnen kijan sijè yo fè sans. Jodi a, nou pral baze sou enèji. Kisa ki enèji? Enèji se kijan ke vi a kominike, tout moun ye, kisa w fè, kijan ke pou bouje, kijan pou fonksyone, kijan ke pou fè kòb, kijan pou travay, tout sa w met deyò se li w jwenn an retou. Ok, kisa ke enèji ye ankò? Moun, ou konn pral bay yon moun lanmen, ou konprann mwen, pandan w pral bay moun nan lanmen, ou fè statik, kòmsi elektrisite ant men w avèk men moun nan. Ou konprann? Ou gen dwa ou gen dwa wè ke ou manyen yon pòt, pòt la ba w yon statis, yon statik elektrisite, ok? So, lè w ale ant tout sa w ap fè a, ou vin wè ke kijan ke vi a se menm bagay la li ye. Ou se yon espri ki nan yon kò. Kò sa, ou gen moun ki rele l avatar, gen moun ki rele l, an anglè yo rele l body, nou menm nou rele l kò. Kò a se menm bagay ki rele corps pou koperasyon. Corps ankò ki vle di yon mò. Sa vle di san espri a, kò sa pa travay, kò sa pa sèvi. Lè w vin konn sa, li chanje tout bagay ke w konnen de vi a. Kijan fè ke l konnen de vi a? Fòmasyon an kòmanse depi lakay ou. Fòmasyon an kòmanse ak fanmi w, timoun ou, madanm ou, tout moun ki avè w nan tout sa ke w ap fè pou ka fè l dwat, kòmsa, kòmsa dwat. Kounye a, pwoblèm ki pase nan, m pa fouti di w non manman, pwoblèm ki pase nan anpil bagay ke moun ap fè, se ke yo pa janm konnen kisa pou yo fè. Ok, kijan? Lajan, lajan se yon bagay, nou pa konn kijan pou nou pale avèk lajan. Lajan pa gen bouch pou l reponn ou, men si w rele lajan, l ap vin jwenn ou. Ou konprann sa m vle di w lan? Se an menm tan, si ke ou pa konn kijan pou pale de yon sijè, pale, paske sijè a pa ka reponn ou, ou konprann? Ou ka kominike avèk antite a. Ok, lajan se yon antite ke l ye. Kijan ke lajan se yon antite? Lajan gen espri pa l. Moun ki renmen lajan twòp p ap janm jwenn lajan. Moun ki travay, ki renmen tèt yo, ki renmen travay, ki renmen sa yo fè, ap toujou jwenn lajan. Ou konprann mwen? Si w leve chak jou tout, w ap domine sou lajan, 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 w ap jwenn ke w ap travay tout tèt ou dèyè yon dola ki p ap janm rive jwenn ou. Ou konprann? Si ke ou la, w ap travay, w ap bouje, tout sa w ap fè se pou fè du bien, se pa dèyè lajan ke w ye sèlman, ou pral wè w ap fè pwofi, w ap pwospere nan tout sa w fè. E si ke djòb ou, menm jan ke m pran tan m la pou m fè videyo sa, pou m rezoud yon pwoblèm pou yon moun ki gen pwoblèm nan gratis, ou konprann mwen? Ay gratis, m p ap chaje w. Li sou YouTube, li gratis. Si w vle pran konsèy, ou pran konsèy. Kounye a, nou rezoud pwoblèm ou gratis, ok? Si demen si w vle, ou vle ban m yon kout fil, ou di m, yo, Camilo, m ta renmen pran yon kou nan men w, m ta renmen w vin coach, life coach mwen, m ta renmen w ede m, mete m sou next level la. Ok, m ap fè 20 000 dola pa ane, m ap fè 40 000 dola pa ane, m ap fè 50 000 dola pa ane. Kijan ke m te ka fè 100 000? Paske m ta vle fè 100 000. A, li pa pwoblèm. Sa trèman fasil pou double kòb w ap fè a. Men kounye a kesyon an se ke, èske w ap ede moun rezoud pwoblèm nan lari a? Èske lè w sot travay, ou mete yon lòt inèdtan, dezèdtan, nan yon lòt tip biznis akote ki pa biznis k ap vin passive income? Paske menm sa m ap fè a la, m ap rezoud yon pwoblèm pou ou, m ap ede w panse pi lwen, m ap ede w fòme, m ap ede w tout sa. E an menm tan, w ap gade l sou YouTube ou TikTok kote w gade l la, li vin elve mind ou, li vin chanje lespri w, li vin chanje lide w pou w ka baze nan pi bon espas. Pou sa w ap fè a, pou l ka mennen w yon kote. Men fò w konn la pou w al la. Se yon men k lave yon lòt men, wi. Se de dwèt ki manje kalalou. Se twa dwèt ki manje gonbo. Ou konprann mwen? So fò w konn sa, man. Fòk ou la pou pi file kon kouto de bò. Si yo rale w moute w bon, yo rale w desann ou bon, yo fè gòch dwat ou bon, yo pike dwat ou bon. Nenpòt fason ke li vin la, w ap fann ni. Ok? So à la prochaine, sa fè twazyèm episode la. Kounya la, ret tann pou katriyèm epizòd, men zen peyi a. Fòmasyon. Jodi a la, nou baze pou nou manyen sou elektrisite. Kisa ki elektrisite a? Menm nou menm, kò a, kouran an, nanm nan, lespri a. Bye.